Bonjou, bonswa, sa pral depan de ki kote ou ki lè ke ou pral gade videyo a. Nou ap swete bon kouraj avèk tout Ayisyen, kèlkeswa kote ou ye. Ou oblije avanse kèlkeswa sitiyasyon yo. La nou gen yon resèt marinad ke nou pote pou ou, jan w t ap gade depi nan kòmansman. Foto marinad nou, nou genyen tout engredyan nou ki lave, ki prepare deja. Epi nou sèlman pral genyen pou nou kontinye avèk pwosesis yo. Nou genyen aransò nou ki lave avèk sitwon ki pile. Nou genyen yon kiyè pwaro blende, nou gen zonyon, pwavwon, e piman pike, pèsi, tout bagay nèt nou pral genyen pou nou itilize. N ap itilize 2 vè de farin, 2 kòp farin, n ap itilize 2 kòp lèt osi. Nou genyen demi kiyè a kafe baking soda oubyen bikabonat. Nou genyen yon kiyè a tab sèl oubyen poud goya. Si toutfwa ke ou genyen ou itilize goya, ou ka toujou itilize l. Pou lèt lan, ou ka toujou itilize dlo si toutfwa ke ou pa genyen lèt oubyen ou pa manje lèt. Men nou menm nou renmen mete lèt nan pat nou. Si toutfwa ke ou wè ke ou pa fin renmen, ou pa fin apresye lèt lan, ou ka toujou fè li avèk dlo. Ou ka toujou fè l avèk dlo, pa yon pwoblèm. Men si yon lòt moun li menm li fè li avèk lèt, pa gen pwoblèm avèk li non pli, paske lè w ap fè manje, ou ka itilize plizyè engredyan, dèfwa yo gen dwa menm, dèfwa yo gen dwa diferan. Nou ap mikse li pou ke sèl lan kapab fonn ladan l. Aprè sa, pou nou kontinye. La nou mete kiyè pwaro blende nou an. Nou mete l, nou ajoute l nan lèt la oubyen nan dlo a. N ap raple w ke w ka toujou itilize dlo. Nou ap vire li pou tout lèt lan ka jwenn epis lan. Aprè sa, pou nou ka kontinye avèk pwosesis nou an. Nou mete bikabonat lan nan farin nan. Nou wè ke nou pral melanje farin nan avèk bikabonat lan, paske n ap bezwen farin nan li menm, pat lan pou l leve, e sa k fè nou mete bikabonat lan nan farin nan. N ap mikse l, n ap mikse li avèk farin nan. Se bikabonat lan ke nou te mete, n ap mikse. N ap mikse li aprè sa pou nou ka ajoute lèt nou an oubyen dlo nou an nan farin nan. Nou ap mete lèt lan ladan l. Nou p ap mete tout d'un coup, se paske nou ap kontwole li, paske nou p ap vle l twò epè, nou p ap vle l tou twò likid. E nou bezwen yon pat ki konsistan. Nou bezwen make sure ke nou bezwen an, se de tanzantan ke n ap mete lèt lan. Gen farin ki pran plis likid ke yon lòt. Men, gen farin tou ki pran plis likid. Vwala, ou gen dwa itilize l, ou te fin di w ap mete 2 verre de lait, epi lè w gade ou wè, si w mete tout d'un coup, li ka rive nan yon moman li vin twò likid. Konsa tou, gen dwa te fin mete l, aprè sa ou wè, li mande w pou te mete yon, pou te ajoute yon ti likid ladan l. Vwala, se konsa ke, se konsa, li vin parèt lè nou fin melanje l. Ou ka wè nou chanje kiyè, se paske nou te bezwen mikse l byen mikse avèk yon kiyè ki gen plis fòs. Nou wè kòman l parèt, se konsa ke nou te bezwen l. Nou genyen aransò nou ke nou te lave avèk sitwon epi nou pile. A note ke sipoze lave aransò a. Non sèlman l gen sèl, nou pa t mete twòp sèl nan lèt nou an, epi li genyen yon sant tou. Nou konnen sant aransò, depi l pa lave, w ap manje yon bagay, l ap toujou monte nan nen w, ki pa agreyab ditou. Nou lave li byen lave, epi nou pile l. Vwala, nou fin melanje li, nou wè kòman l sòti, nou wè kòman l parèt, e ke pou yon pati pa jwenn aransò epi yon lòt pati jwenn, e sa k fè nou byen melanje l. Nou genyen pèsi ki frèch ke nou te rache, lave, e pwavwon, zonyon, tout sa yo, yo Fakiltatif. Men pou pèsi an avèk piman pike a ke nou mete ladan l lan, li vrèman enpòtan lè w ap fè marinad pou li genyen pèsi, piman pike. Apre sa, zonyon, pwavwon, sa yo, yo fakiltatif. Ou ka mete l, ou ka pa mete l. Men lè w ap fè marinad, piman pike, pèsi, sa yo se baz marinad ke yo ye. Epi nou mete lwil nou sou dife ki t ap cho, nou ap itilize yon ti kwiyè pou nou mete pat lan ladan l. Pa itilize twò gwo kwiyè paske pou li pa gen twòp farin. Nou itilize yon ti kwiyè epi nou mete l nan lwil lan. Mwen menm mwen itilize yon lwil ki vrèman cho paske mwen p ap vle pou l twò sèk pou l pa bwè lwil. Men si toutfwa w bezwen l sèk anpil, pa mete lwil lan twò cho, men fòk lwil lan cho. Si lwil lan pa cho, l ap bwè yon pakèt lwil ou p ap ka manje l. Paske marinad an swa, depi yo di marinad ou wè lwil. Mwen pa vle sa, pa mete marinad lan nan dlo, nan lwil ki pa cho. Epi, pa mete li, si w bezwen l sèk anpil pou l pran yon nonb de tan, e men pa bliye ke l ap pran yon nonb de tan pou l sèk, men l ap pran lwil tou wi. Si w bezwen li sèk anpil, fè lwil lan cho, men pa twò cho, mete l ladan l. Si w bezwen pou li pa pran lwil ditou, fè lwil lan byen cho, epi mete l ladan l. La, lwil pa nou an, nou fè l byen cho, paske nou genyen yon chèf ki pa, ki gen pwoblèm avèk lwil, epi nou pral fè pa nou an pou l pa pran lwil, e nou pral montre ou lè l fin fri kòman l ap sòti, epi w ap gade li à l'œil nu, ou ka wè ke li pa yon bagay ki bwè lwil. Nou ap avanse l montre w, n ap avanse l montre w, w ap viv, w ap wè ke lwil lan pa rantre ladan l. Depi sou po l, w ap wè w pa wè yon pakèt lwil rete chita sou li. E nou pral degoute li nan napkin nan. Nou ap itilize napkin nan pou kontinye bwè tout ti rès lwil ke li te ka genyen sou li, men pa andedan l. E ke li pa gen chans pou li bwè lwil lan. Nou ap gade la kòman ke li sòti, ou pa oblije, nou pa oblije di w men konbyen tan li pran, men nou di w, depi w wè l gentan gen koulè konsa, se ke li bon, ou ka retire l. Ou ka retire l, la n ap degoute yo, pran pasyans pou degoute yo, paske ou konnen marinad bwè lwil. Nou ap retire l, apre sa pou nou, n ap fè plizyè. Se konsa nou te fè plizyè, nou te montre ou premyè pati an pou jere w avèk tan. Se konsa nou fè ti chèlbè a avèk li, epi nou fè yon pikliz zonyon pou nou ka manje avèk li, pwavwon nou pral manje avèk marinad nou an ki vrèman gou, ki gon sòs pikant ladan l, piman pike e asid sitwon. Vwala, se konsa. Si toutfwa ke ou renmen ou renmen marinad, ou potko janm manje marinad, e ou gon nonb de tan ou pa janm manje li, ou ka fè li pou tèt ou, fè li pou timoun yo, pou fanmi an, e ke ou ka fè li avèk sòs, ou ka fè li avèk mori, ou ka fè li avèk vyann poul, nenpòt ki jan, sèlman nou montre w baz lan, kòman w ka fè l, epi ou menm ou ka mete sa w vle ladan l. Nou remèsye w paske w t ap pran tan pou gade l, ou pral enjoy li, l vrèman bèl, e avèk fanmi w. Si toutfwa ke ou te konn fè l deja, ou ka di nou men kòman w te konn fè l. Kite yon kòmantè pou nou. Eseye l, eseye l. Mwen menm mwen te enjoy li, gen chèf yo ki te manje l, yo di l te bon. M pa konnen kòman w pral fè pa w lan, kòman l ap sòti, men n ap konseye w al fè l pou w ka enjoy li avèk fanmi w. Mèsi dèske w t ap gad videyo an. Pa bliye like e kite kòmantè pou nou, epi abòne. N ap di w bye.